Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a la m vin tou move, tou fache pou m vin pale avèk nou menm Ayisyen sanwont, nou menm Ayisyen san sousi, nou menm Ayisyen san karaktè, nou menm Ayisyen, nou tankou moun kochon manje santiman nou nan po patat, nan po bannann, po lam. Paske m pa konn yon nasyon sanwont konsa Ayisyen. M ap pale avè nou. Mwen wè depi nou youn te Brezil nou fè règ tan nou Brezil, nou pa konn kisa n ap fè, depi nou fè ti kòb nou nou kraze l al nan pèlen, al nan wadèvè bagay n ap kraze kòb, al nan fòwò fè yon seri de bagay. Kounya la, depi nou leve nou pran wout Meksik, n al Meksik. Nou poko menm rive kote n prale a, nou gentan ap mete Brezil kòmsi yon peyi ki fè nou mal, nou gentan ap pale lèd, n ap pale mal de Brezil, n ap pale yon bann bagay de Brezil, kòmsi Brezil pa t bon. Sa ka rive, Brezil, salè minimòm Brezil la pa wo. Hein? Sa ka rive salè a pa wo. Men, nou jwenn tout opòtinite pou n jwenn. Yo respekte nou, yo ba nou tout valè nou vle. Pito n ap viv nan yon peyi yo ba nou valè n merite a, ke nou pa touche jan pou n touche a. Nou manje, nou peye kay, nou bwè. Si n bezwen 50 dola pou n voye bay fanmi nou, nou voye l. Men lè nou deplase, nou kite l. Pa pale l mal. Paske se la k pon an, e la ki pon an, se la nou pase pou nou al kote nou bezwen ale a. Nou poko menm rive nou gentan ap denigre peyi a, pale mal de peyi a. Mwen menm m poko janm wè yon peyi ki bay Ayisyen valè ke Brezil. M poko janm wè sa. Si nou konn yon peyi ki bay Ayisyen valè plis ke Brezil, di m sa. Paske m poko janm wè sa ditou. Brezil se youn nan peyi yo pa janm pile yon Ayisyen, si Ayisyen an pa chache moun nan. Poukisa nou oblije depi n kite l n al Meksik, lè nou rive nou poko menm rive, depi lè n nan avyon an, nou pran wout la pou n al kote n prale a, nou gentan ap mete sou stati nou pale tenten de Brezil. Sa Brezil fè nou? Brezil pa gen pi bon peyi pase l non. Ok, n al Meksik. Anpil nan nou n al Meksik, nou rive sou fwontyè, yo voye nou tounen. Pou n al janbe Etazini, yo voye nou tounen Ayiti. Kote nou tounen ankò? E pa Brezil? M ta renmen konnen kote nou tounen ankò, èske e pa Brezil? Brezil se yon pon li ye, se yon pye bannann li ye. Fèy bannann nan menm lè w wè l vèt ap lonje kote l prale a, lè l ap tonbe nan pye l l ap vin tonbe. Ou konprann? Fò nou respekte peyi k fè byen pou nou. Hein? Ann imajine nou yon peyi, èvè peyi a, mwen menm e sèl Brezil ki bay papye pi fasil wi. Ou rive jodi demen w gen rezidans wi. Sa ka rive peyi a, salè minimòm li, li pa wo. Men ba l respè l la. Paske Brezil respekte moun, li respekte imigran, sitou Ayisyen. Yo bay Ayisyen tout valè. Poukisa n pa ka bay peyi a valè l kou nou rive yon lòt kote nou gentan ap denigre l, n ap mal pale l mal bagay kòmsi Brezil se yon dènye peyi. Hein? O, o Brezil, pou mizè m pase Brezil, sesi. Gen kote w rive w pa pase mizè tonton. Hein? Lè w rive Etazini w pa pase mizè, ou rive Meksik ou pa pase mizè. Gen kote w rive ou pa pase mizè? Di m yon kote w rive ou pa pase yon mizè, ou pa gen manman w nan peyi a, ou pa gen papa w, ou pa gen frè w. Bon malgre w te gen frè w, sè w nan yon peyi, ou pase mizè. Gen kote w rive ou pa pase mizè? Di m non, kibò? Kibò w rive ou pa pase mizè? Hein? Lè w rive, lè w tande Etazini, e rive w rive w souke bwa lajan tonbe, al kwè l non. Kou nou kite Brezil, nou rive kote n prale a, pale Brezil mal. Lè yo anbake nou voye nou Ayiti, kote n tounen ankò? Lè konsa, lè n ap pale peyi a mal, lè n ap kite peyi a, men sa pou n fè, jete rezidans lan. Jete rezidans ki nan men nou an, jete l. Lè sa, lè yo voye nou tounen, n ap fout ret Ayiti. N ap ret Ayiti. Jete rezidans ki nan men nou an, lè n ap kite l konsa. Pa pale l mal, jete l. Pou n pale l mal, fò n jete rezidans ki nan men nou an, jete l. Hein? Gen anpil moun Brezil la ki chita k pap travay, y ap fè tripotay, y ap fè sesi, y ap fè sela, veye afè moun, yo pap chache anyen pou yo fè. Lè yo jwenn yon travay, nan fè tenten, yo voye yo ale nan travay la, apre yo chita y ap radote, ranse, y ap di w Brezil pa bon. Kòman pou l pa bon la? On peyi y ap kite pitit tè yo, yo p ap bay travay, y ap bay Ayisyen travay. Nou menm nou fè tenten nan travay. E nòmal kounye a yo pa vle pran Ayisyen nan travay. Men Brezil pa gen pi bon peyi ke Brezil non. Pa gen pi bon peyi ke Brezil non. Depi nou bagay, moute, moute sou stati nou, moute bagay, ap pale Brezil mal, bagay. Brezil pa bon? Sa l gen l pa bon an? Hein? Sa l gen l pa bon an? On peyi yo trete w byen, yo trete w byen, ou gen tout opòtinite nan men w, ou gen dwa pè fè yon seri de bagay, men Brezil depi w ap travay ou gen yon pakèt otorizasyon nan peyi a. Hein? Ou gen yon pakèt bagay ou ka fè, ou gen dwa pè fè yo. Ou konprann? Men poukisa nou oblije ap pale peyi a mal? Kou nou kite peyi a, nou pran wout a pye n al Meksik n ap pale peyi a mal. Poukisa la? Brezil gen pi bon peyi pase l? Ou mache lè w vle, ou fè sa w vle. Hum? Ou fè sa w vle, ou mache lè w vle, yon pakèt sanwont, depi nou kite peyi a n ap pale l mal. Men monchè, nou konn manje sa moun pa manje. Nou konn manje sa kochon pa manje. Si m wè nou menm Ayisyen nou ka pale Brezil mal. On peyi, kit ou te peye biyè w e ou te gen viza, kit ou te pase pa wout, pa bra ou vin ladan l, rive w rive, yo ba w rezidans. Ki peyi? Èske Chili gen nenpòt, gen Ayisyen ki gen nenpòt 4 an, 5 an Chili ki poko janm gen rezidans non. Poko janm gen papye. Ou konprann sa m vle di w lan? Gen pe, gen, gen nèg Chili ki, ki gen nenpòt, yo pati anvan m. Yo poko janm gen papye Chili non. Epi tou nou menm, nou jwenn tout posiblite pou n gen tout bagay nou nan peyi, nan yon peyi. Epi tou n ap pale peyi a mal. E pou n te Giyàn, e pou n te Chili. Hein? Gen peyi dous ke Brezil? Nou fè sa n vle, nou ranse a brezilyen yo jan n vle, nou ranse jan n vle nan peyi moun yo kounya depi nou pran wout a pye n al Meksik, n ap pale peyi a mal. Kòman n ap pale peyi a mal? Nou ka, nou ka, m pa kont yon moun ki al Meksik. Ou konprann sa m vle di nou an? M pa ka kont yon moun k al Meksik, paske lajan Brezil pa ka reponn avèk bezwen yon moun. Mwen menm tou, m gen pou m kite l. Men pa pa kont pou m, sa pa vle di pou m ap pale peyi a mal pou sa. Poukisa pou m pale l? M gen dezan nan yon peyi, m pa jwenn yon brezilyen ki janm di m, yon brezilyen ki janm krache nan figi m, ni pile m, ni fè m yon seri de bagay. Yo trete m jan pou yo trete m. Ala peyi sa pou m ap pale l mal? Poukisa? Gade Sendomeng ki tou pre nou, vwazen nou wi. Men l ap moute mi. Men l ap moute mi. Men l mande pou yo depòte yon milyon Ayisyen la. M kwè yon milyon wi. Ayisyen. Pou bay peyi a, pou yo depòte. E fwontyè w li ye. Men l mande, men l ap, men l ap moute gwo mi l byen wo pou Ayisyen pa moute. Poukisa n pa wont? Vwazen nou. Yon peyi swadizan nou konn ap repete n ap di nou konn ap okipe. Kote Brezil rekonèt nou? Brezil, Brezilyen rekonèt nou? Yo fè nou favè yo kite nou antre nan peyi a dousman. Brezil se youn nan peyi moun vin pi fasil, moun al ladann pi fasil wi. Kounye a pou n ap denigre peyi a depi nou rete dyòl nou, dyòl nou fè nou mal, nou pa wè nou grangou, nou pa wè kisa pou n ap fè, n ap pale Brezil mal. M konnen gen anpil moun ki sou Facebook tou ap di nèg Brezil pa dyaspora. Wi n pa dyaspora. M konnen n pa dyaspora men n manje, n bwè, lè n bezwen yon 50 dola pou n voye bay fanmi nou, nou voye l. Nou konnen n pa dyaspora, men n pa Ayiti anba men mechan yo pou y ap de debagay nou, kidnape nou, touye nou, jan m wè Ayiti ap dewoule la. Mwen m tan, m pa di m pa pral Ayiti. Ayiti e lakay mwen l ye, men peyi a bay degoutans. Ou konprann? Poukisa nou menm Ayisyen nou pa ka met tèt nou ansanm? Gade Afriken. Afriken tèlman met tèt yo ansanm, lè yo pral Meksik yo met tèt yo ansanm, yo fè wout la. Men e pa Ayisyen. M pa janm wè yon Afriken ap denigre Brezil. Ou konprann? Menm lè m pa pale lang yo pale a. Ou konprann? Sèl Ayisyen depi l kite Brezil l ap pale lèd de Brezil, nou bliye grenn lapli, grenn mayi te, grenn lapli ki te leve mayi a jan yo konn di l la, bann sanwont, bann manje chen, bann souf nan tchou, bann sendenden. Poukisa? Hein? M te ka kase plis met nan men nou nou. Paske m e travay m ap sot travay se yon ti plas m ye la m chita pou m pou m pale avè nou bann sanwont bann nen frèt. Respekte peyi k ap met manje nan bouch nou. Yon ayisyen k rive Brezil di m konbyen fwa si nou pa anmègde yon brezilyen e ki ki janm voye Menm nan yon favela la mwen menm, yo respekte moun pase sa m pa konnen. Ou konprann? Di m byen, bann sanwont, bann chen. Depi nou kite yon peyi n ap pale peyi, peyi nou te ye a mal. Poukisa n ap pale l mal? Mwen menm m te pase Giyàn, Giyàn fransèz. Èske m ka rete m ka di m fè 1 an 6 mwa nan Giyàn fransèz? Èske m ka rete pou m ap di Giyàn, Giyàn, Giyàn sesi, Giyàn sela? Non, poukisa? M fè 1 an 6 mwa ladann. M pa ka pale l mal. E mwen k pou konnen si l pa t bon mwen ak si l bon mwen. Ou konprann? M pa gen dwa pou m ap pale l mal. Menm lè m te fè 2 zan, 3 zan m p ap travay. Men l te ban m yon ti tchotcho chak mwa. Men poukisa nou oblije ap pale Brezil mal? M pa ka pale Brezil mal, m pa ka pale Sirinam mal. Menm lè m pa t travay Sirinam, m te fè yon mwa edmi Sirinam, men m pa ka pale l mal. Paske l te ouvè pòt li ban m antre. Ou konprann? Li te resevwa m. Paske si m te Ayiti toujou, m te ka mouri, bann sanwont. Se sa pou nou reflechi, bann chen. M konn yon pakèt Ayisyen t pran wout a pye a la, m rekonèt yo menm. Depi lè yo nan èpòt la, yo gentan ap pale Brezil mal. Depi lè m nan èpòt la wi, yo gentan ap pale Brezil mal. Men nou sanwont anpil. Kounye a yo depòte nou, nou poko menm rive, nou poko menm fè A nan B menm. Nou poko menm fè A non. Ki dire n ta fè B wi, nou gentan ap pale peyi a mal. E si nou rive nan kote n prale a, yo depòte nou? Kisa n ap fè kounye a? Kote n ap tounen? Brezil? Brezil n ap tounen? Nou t ap pito pase pa raje pou n vin Brezil ankò, pou n al Meksik ankò. Bann sanwont, bann nen frèt, bann manje atè pa di mèsi. Konn peyi t fè byen pou nou, bann chen. Brezil pa manman nou, l pa papa nou. Respekte l, paske l ba nou tout valè n merite. Yo ba nou valè, bann chyen, bann ti sousou, bann souf nan tchou. M ap pale avè nou pou nou mèyè korije. Ou konprann? Pou nou mèyè korije, bann chen. Chen manje atè pa di mèsi. Ou konprann? Ayisyen yon nasyon, m regrèt m te ayisyen. Paske nou toujou ap mòde dwèt k ap met manje nan bouch nou. Ou konprann? M nève menn. E vre, bann sanwont. Korije. Meksik. Meksik pa peyi manman nou, l pa peyi papa nou. Menm jan Brezil pa peyi manman nou, l pa peyi papa nou. Etazini pa peyi manman nou, l pa peyi nou, papa nou. E Ayiti n soti. Men lè yon peyi ba nou valè, respekte valè a. Respekte l. Brezil se youn nan peyi k bay Ayisyen plis valè. Nan mond lan, m mete l pou mwen, nan mond lan. Peyi k bay Ayisyen plis valè. Men poukisa nou pa ka respekte l? Depi nou kite l, n ap pale l mal. Kòmsi moun Ayisyen k ladann yo e chen yo ye. Rès Ayisyen k ladann yo e chen yo ye. Bann souf nan tchou. Se sa m te vin di nou, m ale. N ap wè nan yon lòt videyo.